Salut mes amours, kòman nou ye? Mezanmi, timoun, ribrik lan pran fen. Jodi a, kòm m te deja anonse l, se ap pati final lan, ki p ap gen twòp detay ladan l. M ap di ou menm mèsi paske w te toujou ret fidèl avèk nou. Mèsi paske w te toujou akòde nou yon ti tan nan tan w, ou te toujou avèk nou jiskaske pati final la rive. E mwen espere w ap toujou ret kanpe avèk nou, w ap toujou ret fidèl avèk nou, paske nou genyen lòt pwojè an kou n ap vini avè l sou chanèl la. Nou di mèsi avèk Jemima, Dayana, Rose, Tati, Cam, Mia, Kerla, Jenny, Nouni. Mwen pa gen mo pou m remèsye nou. Mèsi anpil paske nou te chwazi pote opinyon nou sou chanèl la. Mèsi anpil. Nou te aprann tankou yon bon zanmi se yon moun k ap la pou ou ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Ni lè gen lajan, ni lè pa gen lajan, ni lè gen kè kontan, ni lè pa gen. Ou menm ki gen yon bon zanmi, lè sa bon, li la avè w, lè sa pa bon, li pa la avè w, konnen zanmi sa pa yon bon zanmi. Pandan ke m ap ajoute sou sa medam yo te di an, m ap di nou ke yon bon zanmi pa oblije di w tout bagay. Gen moun ki gen yon bon zanmi, lefèt ke zanmi an te gen yon pwojè, li fè l, li vin wè zanmi an fè pwojè a, li reyisi yon pwojè ke li menm li pa t konnen de anyen de pwojè a, li fache avèk moun nan paske moun nan pa t di l detay sa. Yon bon zanmi, ou pa gen pou fache avèk li, paske yon bon zanmi pa oblije di w tout bagay, tout ti detay nan vi an. Sa ki konte nan yon relasyon amikal, se respè. Se respè ki konte avan tou. Answit, si w gen yon bon zanmi, li kapab eksplike w tout sa k ap pase ant ou menm avè l. Sa a pa gen pwoblèm la, oke? Men si li gen yon menaj, etsetera, si li gen yon koze familyal, jan moun yo konn di l lan, li pa oblije vin di w tout ti detay sa yo. Li ka pale avè w de sa ki konsène ou menm avè l sèlman. Anpil fwa nou fè erè sa, oke? Nou pa oblije ap di tout ti detay. Imedyatman tout ti detay sa yo pa di ankò, zanmi an gentan gate. Sa, li pa bon. Fòk nou korije sa lakay nou, konsa nou pap janm gen yon bon zanmi, paske ti detay sa yo ap toujou fè nou echwe nan relasyon amikal nou. Answit, long distans mes amours. Sa pa vle di le fèt ke ou te, pa egzanp, Ayiti avèk yon zanmi, epi ou vin vwayaje, ou pa Ayiti ankò, sa pa vle di moun nan le fèt ke li pa pre w, li pa zanmi w ankò. Si zanmi, si amitye a te gen yon baz solid, n ap toujou ret zanmi. Distans pa ka fè nou pa zanmi. E jan Jemima te di l nan, sa mwen te renmen l anpil. Gen moun ki toujou ap di ke si gen yon bagay ki pase antre de zanmi, si yo vin rekonsilye yon jou, sa p ap menm jan ankò ke ye avan. Non. Ou wè si nou bon zanmi, nou padone, nou padone nèt. N ap retounen menm jan nou te ye a. Tout bagay ap bliye. Non, bon, m p ap fin di bliye, paske ou ka padone, ou pa bliye. Men, lefètke w ap di, si w te zanmi avèk moun nan epi gen yon bagay ki pase, pandan m ap di w sa depandaman de sa ki te pase an. Men si gen yon bagay kòmsi ou te padone l ki pa vrèman grav, ou di konsa li te fè w yon bagay ki mal, epi ou p ap ka retounen zanmi menm jan w te zanmi avè l lan. Non, ou sipoze kòmsi pa mete sa nan may ou. Sinon, ou p ap janm gen yon bon zanmi paske nul n'est parfait. Nou youn pa pafè, ok? Nou ka toujou fè erè, men lesansyèl la se padone. Ok mes amours? Se tout sa mes amours nou te aprann nan ribrik bon zanmi an. Mwen te kontan anpil pou m te pataje, pou m te mete ribrik sa sou chanèl lan. Poukisa? Paske mwen te twouve li esansyèl. Mwen te twouve li enpòtan anpil pou nou konnen kòman nou kapab idantifye yon bon zanmi. Ok. Anpil fwa nou arive echwe nan relasyon amikal nou, senpleman paske nou inyore tout ti detay sa yo. Mes amours, an nou bay enpòtans avèk sa nou dwe bay enpòtans. Travay sa, nou sur et sèten ke li te benefik pou nou chak, pou nou chak ki t ap gade nou. Entèvenant yo, mèsi paske w te pote opinyon yo pou nou. Opinyon yo te itil ou, li te itil mwen e li te itil nou. Abòne avèk chanèl la ou menm ki poko abòne, like, kòmante, pataje chanèl la osi avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa w ap ede nou avanse. Randevou sou chanèl la pou yon nouvèl videyo, paske nou te di w n ap pote yon nouvo pwojè sou chanèl la pou ou. Rete branche, randevou sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Bye bye mes amours!